Lè se prank on li ki antre lakay ou, sa n ap fè, sa konnen. Si w pa gade videyo sa, jan w ap fè konnen kisa k ap pase? Yes, fò w gade tout videyo a pou w ka konprann e konnen sa k ap pase a, ok? So, jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou ki pa yon prank, ki pa yon challenge, men videyo sa mwen vini pou m di nou, nouvo abòne m yo, ke mwen renmen nou, nou nan kè m, ok? So, ansyen abòne m yo, nou konn sa deja, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Paske se gras a nou menm ki voye lòt moun, ki voye lòt moun ki vini abòne ansanm avèk chanèl la. So, videyo sa yo, m ap fè yo de tanzantan, chak fwa mwen gen yon 100, yon 200 moun ki monte sou chanèl lan. So, anplis, so, m ap fè jan de videyo sa yo. Donk, pou tout moun k ap swiv mwen yo, pou yo kapab konnen kiyès ki Prank Only an, ok? So, videyo sa, se ke m ap mande nou, silvouplè, poze m kesyon, poze m nenpòt kesyon, m ap ka reponn nou a 95%, ok? Ou konn sa k fè mwen di a 95%, paske m konnen gen kesyon moun poze, So, sa yo m p ap ka reponn yo. But, poze kesyon ki nan ide nou, ki nan mind nou. Sa nou panse m p ap reponn nan, gen dwa se li m reponn. Sa nou panse ke m ap reponn nan, se li m gen dwa pa reponn. But, sa m ap di w, jis poze kesyon. Paske mwen renmen nou, mwen vle nou konnen kiyès mwen ye. Paske si n ap gade yon moun, sorry, si n ap gade yon moun, fòk nou kapab konnen kiyès moun nan ye, kisa, you know, ki vrè non moun nan, ki sesi, ki sela. So, ti bagay ke nou ta renmen konnen. Donk, ann nou ale, mes amours, nou pa fè videyo a long, poze kesyon anba videyo sa, tout kesyon nou ta renmen poze, just poze l anba videyo sa. Ok, paske nou konnen pafwa tou, nou ka poze kesyon tou sou videyo ke mwen te fè, you know, ki fè anpil pale, anpil sou net la. So, nou menm ki pa t renmen videyo sa, nou ka jis poze kesyon de videyo sa tou. So, poze tout kesyon nou konnen nou ka poze, ok? Epi tou, toujou, toujou di m kisa nou renmen, nou ta renmen mwen fè sou chanèl lan. Paske se pou nou m ap travay, se nou menm m ap fè kè kontan. Donk, si kè nou pa kontan, kè pa m tou p ap kontan, ok? Paske fòk kè nou kontan pou nou kòmante, pou nou enjoy ansanm avèk mwen. So, pou mwen menm tou, mwen kapab enjoy ansanm avèk nou, mes amours. So, nou konnen ke mwen renmen nou anpil, se pa dèyè kamera mwen renmen nou. Depi m di mwen renmen nou, mwen renmen nou. Paske mwen pa konn di moun mwen renmen l pou m pa renmen l. Epi tou, mwen renmen tout moun, pa gen anyen, m gen dwa pa renmen tout moun menm jan, ok? But, ou sipoze renmen tout moun, ok? Ou konprann? M gen dwa pa renmen w menm jan avèk manman m, m gen dwa pa renmen w menm jan avèk papa m, but m gon gran, gran, gwo, gwo, gwo lanmou pou ou. Ok? So, mes amours, jan m di nou an, poze kesyon, m ap tann nou tout, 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 kèlkeswa kesyon an, poze l. Men sèlman m pwomèt nou m ap reponn yo a 95%. Ok? M ap reponn nou a 95%. Donk, poze kesyon, m ap di poze videyo. Poze kesyon, mes amours, m konnen nou gen kesyon anba zèl nou, nou gen bagay anba zèl nou. Just poze Anita kesyon. Oh, m di Anita. Kòm m di Anita, gon bagay ki vin nan tèt mwen. But, yeah, poze m kesyon, poze Prank Only kesyon. Ok, guys? Mwen renmen nou. So, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap di w cheri, sa w ap tann? Sa w ap tann, mon amour? Fò w pale, fò w abòne, fòk ou abòne, fòk ou pale, ok? Pa jis pase ou gade videyo a epi ou pa abòne. Fòk ou abòne epi ou ka toujou jwenn ti tèt videyo nan men m, ok? Èske ou pa renmen m? Kisa m fè w pou pa renmen m? Ou sipoze, bon, anyways, kèlkeswa ou renmen m ou pa renmen m, abòne. Ou renmen m ou pa renmen m, abòne. Epi that's it. Ou p ap peye yon goud, cheri. Jis vin fè jo fòmal avè m. Ok? So, yes, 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 I'm happy paske m pral jwenn yon pakèt kesyon ke m pa t menm espere. Ok? Bye, mes amours. M ap tann kesyon nou. Mwa, mwa, mwa. Ou renmen m ou pa renmen m, abòne epi poze kesyon. Ok? M ap reponn nou tout. Mwa! Bye! Ciao! M ale, prale, m pral chèche kote lanmou ye, m prale. Ki kote m ap jwenn li? Sou YouTube, sou YouTube. Bye les amours, so m ap tann kesyon nou an. Ok, m ap tann kesyon nou.